bezwen machann Zolit nan ba m bagay konsa wi. Paske machann Zolit li ka la nan lè sa. Ban m bagay konsa. M te gen yon valiz andedan, ban m pran valiz la, m ale kote. Bon. Madanm ba bwa, machann Zolit la la, m pa konn si m ap twouve la, men kanmenm, fò m ale kote. Nan lè sa m panse m ka la kanmenm. M ale kote anba a la. Kouman? Sa w bezwen nan bonjou an? Nou jwenn fanm sa tout tan nan lapwè sa pou tan tankou son bèt la. Enben vin bat mwen. M pa pote nan prezante. M pa pote nan prezante. Ou pa leve twòp. Ti linèt pye m nan, ti linèt ap bat mwen. Èske ti linèt ka bat mwen? I pa bat m, men granmoun ou ye, si tankou m pa pote la wa wa di gason mwen. Bonjou, bonswa. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Antouka, kòm m granmoun ou, m pa pote ti linèt pye tou. Ebyen, pote ti linèt pye tou pou ti linèt bat mwen. Ale ti linèt ap bat mwen, sa ka bat ou. Si m pa fè, si m pa fè, ti manman, se travay kout la, papa. Fout malèt pye men, fout pot ti linèt pye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ti linèt ap bat mwen. Bondye lakay la gen chire, pa chire ta dechire. Li sanwont. Oh shit! E ma papi e li. E ou santi sa ki sa gen? Yon ti frekan mesye. Ou frekan menm jan avè m wi, sa w gen? E ma pa nik pase m pa sou bòde ou kounye a ou nik pase ou si w pa t frape m pa t ka frape w non, se ou ki te frape m anvan wi. Se ou menm ki te frape m anvan. Enben nou kòlonn fon gongon nou ye. M jwenn ak ou nan lè a menm jan kounye a m jwenn ak ou menm jan, enben jodi a e pou an nou ye. Mache w ap mache sa w bezwen w jwenn. Enben mache, lè sa m bezwen m ap jwenn li menm. Frekan malandren san benyen. Ok. Gade sa. E mache w ap mache sa w bezwen w ap jwenn li. Wi m ap jwenn li menm. Sa sa gade w. Wi, se kiyès? Se Robinson wi. Oh, m ap pase wi. E, m pa anpil pale. M pa anpil pale, m pa anpil pale avè w. M vin pote w plent pou demwazèl la. Eh, sa k pase? M te panse ke se yon timoun ou te gen, genlè se yon chwal ou gen k ap pase nan lari a. Sa k pase? Talè, talè, talè m sot jwenn ansanm avè l. M ap pase, pase tout dwat. Yo di pase fout mwen yon kout atè. Si m pa mete pye m nan bon pozisyon fout mwen atè. Lovely wi. Antouka vin pote w plent pou li. Si w pa ka, si w pa ka, si w pa ka, si w pa ka plase. Eskize m, mwen rele Lovely pou m konnen paske mwen m pran anvi fè bri paske mwen m konnen se yon timoun m gen. Lovely! Lady! Vin pale. Men manman m. Bon, m pa konprann sa k pase la non, m wè mesye sa vin kote m la, di m konsa w bay yon kou. Wi. Mwen menm manmi mwen pa te gen ansanm avè l non. Ou pa tande koze. M'en li kap pase lè m gade m wè mesye a tonbe joure li tonbe joure ò ò si son timoun tèt cho m ye m pa gen ansanm avè mesye a non. Tann mwen, eskize. Ah, kounye a se konsa nou chèche kont? Wi, li tonbe joure m ò ò e vye tifi sa si pa konn di moun bonjou. Ah, kounye a ou menm ki manman li vin pote plent pou li. Ou sitirèl? Ou sitirèl? Li di Malfektè kòrèl nou Pa gen pwoblèm. Alò, tou senpleman, m pa pè menm konnen lapopilasyon moun ap pè de sou tan. Pa gen pwoblèm. Lè nou bezwen fi konsa nou wè pitit moun nan lari nou bezwen fanm nou toujou konprann pou nou vin fè manti sou pitit moun. Se pa vre. Se vin detounen m la. Okipe lapès la. Gate sanm la. Ki moun sa? Taino. Mèt pase. Bonswa ti Ninèt. Bonswa. Kòman ou ye? M pa pi mal non. Sa va. M ka chita? Ou mèt chita wi. Bon ti Ninèt. Ti Ninèt. Jan w bon moun. Nan zòn nan, m byen di w pa janm nan pwoblèm avèk moun nan zòn nan. Se yon bon moun ou ye. Men, defwa kapab toujou di konsa, gen pafwa yon granmoun fè yon timoun, li pa janm fè desten vre. Li pa janm soti menm jan avè w. Bon, jan w bon moun. Mwen w bon Lovely la, m byen di w nan lari, menm pale moun pa ka pale avè l nan lari, m byen di w Lovely gate, tankou kadav. Kijan Lovely gate a? Bon, kòmsi nou wè nou pa vle nan abitasyon sa. Kijan lòt, bon pitit pa pitit ou, kijan ou fè konnen pitit mwen gate? Konnya la ou sot vini, i vin fon manti sou do l, konnya la men ou vini wap vin di m Lovely gate. Pandan talè a la, m vin avèk Lovely. M vin avèk Lovely anlè a. Si m pa gason, m pa byen kanpe, Lovely jete m avèk kout abal. Lovely jete m ak kout abal. Lè pou m kanpe, pou m pa sa, se plimen plimen, se jwe jwe m, m pa ka sipòte. An, e plimen? Bon fout. Tann mwen. Lovely! Bon, bon, m pa ka konprann bagay sa. Jwe m, lè m di m pa pote granmoun li plent ay, oh, m tande, mwen Lovely, desann avè m la. Lovely, m pa konprann sa k ap pase non. Kounye a la m sot vin kote m, men kounye a m tande. E vye ti nèg sa ki kote m te wè l, se pa m annik ap pase konsa la, m gade li plen li ban m kout kout a bwa kounye a la vin. Genlè jodi a se pou mwen nou ye non jodi a la. Tann mwen, jan w vin chita w kwaze w, ou repoze w la. Fanm ou bezwen? Non, mwen. Fout ou dèyè, fanm ou bezwen, Tine, Tine, Tine. Pa pale, pa pale, Tine. Mi poto plent an vi, tan pou pale, tan pou pale, se jou ou menm. Ou menm javèy, ou menm javèy, ou menm javèy, ou menm javèy. Tan pou pale timoun epi pa fè zak sa nan lari a, pou si w pa rive, se sa w fè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade! Ok. Pa gen pwoblèm. Gade eta li. Gade koze. Kounye a la depi yo bezwen fanm yo vin Yo vin mache pote plent, pote plent, pote plent. M konn sa m ap fè la. Kounye a nenpòt moun ki vin frape pòt mwen la epi vin pote m on m ap pran on bokit dlo m voye nan figi l. Ey demwazèl, vin pale w. Pou m vin pale m? M ka di w pou ye kòmsi ou pa frape m. E kisa w bezwen nan men m? Ou pa sou frape m kòmsi? Menm mwen wi. Bon frape m ou pa ka di m eskize. E ou pa te m t ap vini pou te pa sapote? Oh, ou kwè e pa ti zonbi ye? Ou menm ki zonbi ou menm fò di menm ki abiye fò di se zonbi ou si sanble ak zonbi pase m. M pa gen pwoblèm avè w non. Aprè pantalon tchou. Hey! M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm avè m kisa w ka fè m bon Joel? M pa gen pwoblèm. Se sa m pral lakay ou m pral pote granmoun nan plent. M gen granmoun nan. E pa granmoun nan, lè pote granmoun nan. Pa gen pwoblèm, m pral pote granmoun nan plent. M pral pote granmoun nan plent. E pou w pote plent menm nan pa bat mwen. Bonè. Pa gen moun. Kiyès ki vin detounen la? Kiyès sa? Sodo. Oh, mwen pase wi Sodo. Oh, bonswa Tine. Bonswa Sodo. Kijan w ye? M pa pi mal non, ou a chita, yon ti dòmi m t ap fè la. Eh, Tine. W ap eskize m, mwen te lakay ou. Paske m toujou wè w nan lari, men m pa konn te chita lakay ou. Mwen menm, se yon pèsonaj mwen ye. M pa ka nan bagay avè nèg. Ou konn sa m di w la? Se pa nan m ap desann anba kout mwen rive la a. Mwen avè demwazèl la nan kafou a. Ti demwazèl ou a. M ap pase, li frape m bo. Lè m rele demwazèl la, m di si pa ka di m eskize, monchè, se joure joure m met anba. Vye pantalon chire, vye ki se djoki yon bann bagay. Bon, mezanmi. Jodi a m vin lakay ou la pou poze demwazèl la. Gade, wè, m pa ka fè move san. M pa nan de ni twa, fout ou deyò anndan. Fout ou deyò, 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 deyò. Fout ou deyò. Se nèt, m vin pote w plent a demwazèl ou a, pou w mete m deyò lakay ou? M deja konnen se malfektè nou ye. Men, Lovely la nou pa ka fè anyen. M konnen nan katye a nou tout se dyab, se vye malfektè sal k ap mache nou ye. Ebyen mwen menm tou s on zo pwason m ye pou nou tout. Mwen vin kote w jodi a. Se pou yon ti dam ki fè mwen derespektan. M konnen ou pa gen mak nan ou. Bay kote granmoun li. Granmoun li derespekte m met sou sa, li fout mwen deyò lakay li tankou yon chen. M bezwen w papa, m konnen w bezwen m vyen. Ou bezwen m bwè. Timoun sa pral ban kounye a pap padap. Rale mennen vini. An mò, an zonbi. Kounye a menm, m ap tann li la menm. A midi a la. Rapid rapid. Ben fè travay la mache rapid rapid la. M ap tann. M ap pran lèy la avè w. Kounye a vi parèt la. Lovely! Lovely! Kamera ban mwen. Mwen li papa a te lage w avi. Wouyy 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 wouyy. sa m gen avè l la. Veso, tout veso salte a. Lovely. Lovely, wi. Fò m ta flanke yon bagay nan.